M ta renmen ou ta fè yon show de sa, man. Monchè. Mwen bay kesyon m kòm Micky la, Micky, m ta renmen w di yon mo sou kesyon sa, papa. Mwen respekte sa w di a, e gen anpil bagay ou di ki bon, gen anpil bagay petèt ke apwòch la pa bon tou. Premyèman, e nou menm la, o non de Banbòch TV, m ka di w sa kareman, yo ka petèt fè yon emisyon sou sa. Nou pa ka pale de sa ni kounye a, nou ka fè yon emisyon sou yon bagay konsa, d'une part. D'autre part, mande tout djaz met tèt yo ansanm. Menm lè w ta di yo fè sa pou fè yon festival, met tèt yo ansanm fè yon festival, met kòb nan pòch yo, t ap gen goumen. Kounye an, lè w pral di yo politik, yo konnen apre sa yo ka pran kout wòch, vit machin yo ka kraze. W ap jwenn yon djaz, w ap jwenn 2 djaz bòykote l, rès yo p ap fè l. Avan tou, bon, m pral poze yon, m pral mete w alèz, mizisyen yo poko janm reyisi met tèt yo ansanm fè yon asosyasyon. E gen chany ki gen asosyasyon. Chany fè li, chofè taksi fè li. Men w pa di e gen chany, lè w di e gen chany, kòmsi, ou konn tout moun fè l. Chany fè li, chofè taksi, enfimyè, tout moun. E moun sa yo, sa vle di ke yo konprann enpòtans pou yo regwoupe yo a, paske lè w ansanm, ou gen plis fòs. Donk, nou menm mizisyen, si nou reyisi met tèt nou ansanm, n ap gen plis fòs. Mwen menm, mwen gen yon pakèt mizisyen avè m. Men gen yon pakèt ki vle kòmsi panse ke se yo ki pou ta chèf oubyen, mwen m pa menm chèf. Men lòt nèg la se sipèsta l vle, li vle fè tankou m oubyen l vle bagay, ou konprann. Bon, m p ap ba w manti, yon atis ke m fou pou li, Jacques Sauveur Jean. Li kite sa l te konn fè ki te bon an, se pou l ka vin tankou Micky wi. Pa gen bagay mwen rayi pase sa. Mwen menm, mwen damou Jacques Sauveur Jean k ap chante mizik lanmou. Zumba la zumbo, yon ti kout je w se sa k fè mwen krake. E misye gen chans li, li ta ka jwe pou anpil legliz. Se sa ki fè m fremi. Lè m dechire pou m admire w se nan ti son. Non men kounye a se kite l, kite konpa mache. Wi, men se konprann li pa konprann pozisyon, wòl li t ap jwe a. Tout moun pa ka menm bagay la. Misye te pi gwo chèf nan pozisyon Prince de l'amour, tu penses pas toi? E menm legliz te ka envite misye vin fè des récitals, tout bagay. Se yon bagay ekstraòdinè, se malere, se regretan, men tout moun vle fè menm bagay, menm jan kounye a tout moun fè politik. Ou pa oblije mizisyen pou se ou k ap fè politik nan peyi a non. Bagay yo tèlman grav, tout moun oblije apre lanmou fè politik. E mizisyen pa t bezwen antre nan politik non. Paske lè tout moun ap fè yon sèl bagay la, ou pa gentan fè anyen, tout moun, pèsonn pa pral plante. Pèsonn p ap gentan bay news, tout moun se politik y ap fè. Ou konprann? Non men se vre. Pèsonn pa pral plante. Pèsonn pa pral lekòl. Ou konprann? Politik la se sèl jan ou annik antre, ou fè kòb la epi ou sove. Se pa politik pou n fè. Regwoupe nou. Deja nou menm anndan, paske Ayiti se yon gwoup. Anndan gwoup la ou ka fè yon sou gwoup. Donk nou vin tankou de selil. Nou vin tankou de selil. Oke? Donk si nou regwoupe nou kòm mizisyen avan, kounye an nou menm n ap yon fòs. Fòs mizik la. Nou poko yon fòs. M wè moun ap pale de HMI, Haitian Music Industry. Non, m rele sa ti mache a. M ta renmen yo ban m adrès li mwen menm kòm prezidan. Gwoup transpò an komen, gwoup nèg ayewopò yo, gwoup sesi, chak deja gen yon fòm, oke. Kounye an chak ka deja voye yon reprezantan. Ou wè sa m di w lan, lè w ap fè de bagay, epi ou kreye de gwoup ki chaje sou gwoup, jiskaske ou vin rive a yon sèl moun, men ki gen tout chèn nan anba l. Men la, tout moun se voye monte. Nou voye wòch la, nou kraze tout bagay. Nou pa wè ke de men nan dlo. Paske fòk nou manifeste, fòk nou revandike dwa nou. Fò yo ban nou dlo pou nou bwè, fò yo ban nou manje pou nou manje. Fòk gon moun ki kreye travay la, men leta responsab pou l ba w manje, pou l ba w dlo. Fòk gen minimòm nan. Pandansetan nou responsab pou n pa kraze tou, fè atansyon pandan m ap di sa. M konprann dèfwa grangou fè w pèdi tèt ou kraze. Nou responsab pa kraze a. Paske pa kraze a, nou pa bezwen fò ni al lekòl ni anyen non. Pa kraze a vle di rebati. Kraze a vle di rebati. Ou konprann? Kraze a pi fasil ke bati a. Non, kraze a pa sa m ap di. Kite m di sa. Kraze a vle di fò al rebati. Al rebati a vle di fò w jwenn kòb pou rebati. Ou te fèk ap plenyen, pa gen manje, yo di w pa gen kòb. Ke non, e pa vre non. Men kounye an, kraze a vle di ou vin kreye plis twou si pa t gen kòb vre. Donk, ann kenbe tèt nou an plas. Epi, ann avanse. Mèsi bokou. Banbòch TV, bonswa. Alo, bonswa. Hello. Alo, bonswa. Alezi. Wi, wi, bonswa. Ebyen, mwen voye salitasyon m ba Micky pou videyo an. M wè se yon bèl videyo e moun nan pou ki pwodui videyo an tou, m voye chapo ba. Men m gen yon kesyon pou Micky. Kesyon m ta renmen poze misye. Kòm nou toujou tande konsi lè mizisyen gen fanmi, madanm, pitit, toujou gen pwoblèm, bagay konsa. Mwen m ta renmen konnen kòman Micky jere fanmi lan. Konsi paske l toujou deyò bay. sipoze w ap swiv emisyon depi nou kòmanse. Premyèman, m ap di w mèsi pou kesyon an. N ap di w mèsi pou kesyon an e pou patisipasyon w tou. E si m pa konn si w la lontan w ap swiv emisyon an. Premyèman, premye bagay m fè, m salye fanmi m, madanm mwen, tout timoun mwen k ap gade mwen. E menm chante yon mizik pou pitit fi m. Sa vle di ke wi mwen gen yon fanmi. Kounye a, kijan m jere l? Panse m panse a yo nan ouvèti cho a vle di ke m ap jere yo. E chante m chante pou pitit fi m, sa montre anmou ke m gen pou li. Ofisye ou wè k ap arete m nan videyo a e pitit gason m, ou wè ki relasyon m gen a pitit gason m k ap fè videyo avè m. E kijan m jere yo? Premye pitit gason m nan nan kolèj, misye nan dezyèm ane kolèj. E lòt la, lòt la fèk gen 15 an, misye fè albòm ni tou. Misye sou albòm li chante avè m. Pitit fi m nan gen, twazyèm ti gason m nan, misye gen 10, 11 an, li chante tou. Misye li menm l ap yon ekspè tankou Fabrice paske misye se sa sèlman l fè. Misye, m gen tan ap repete lakay la, djaz la ap repete, misye parèt ak konpyoutè l, epi l chita, li pa montre w l ap fè anyen. Epi lè repetisyon fini, misye pran konpyoutè a, l montre w yon movie repetisyon an. Sa vle di ke avèk konpyoutè a, misye filme, misye edit tout bon wi. Epi ou wè bagay e producer Yany Martelly e chanteur Michel Martelly, misye fè ti afè l. So misye se yon lòt dejwe ankò. E bandi nan sans teknoloji a misye anraje. E pitit fi m nan ki se fiyanse mwen, li renmen m a la foli, m renmen l tou. Se tout pitit mwen yo fou pou mwen, men se li sèl ki kriye pou mwen lè l pa wè m. So e nou gen yon relasyon e nòmal avèk fanmi nou, nou jere fanmi nou. M pa kwè ke travay mwen ka fè m pa renmen fanmi m, ka li mete yon distans le fèt ke m pa toujou la menm jan avè w, ou wè men se konsekans m pa konnen menn. 24 desanm. Se le prix à payer. 24 desanm w ap jwe epi pitit ou lakay li. Wi men se li tough, li tough men se konsa gen yon lòt moun ki gen bon omwen lè m fin jwe le landemen le 25 m antre avèk kòb manje a, gen yon lòt menm gen yon lòt mizisyen k al jwe li gen dwa pa menm fè kòb manje a paske petèt bal pa l la pa bon so si w gade pa m nan k bon li pa gen okenn relasyon li sa pa vle di anyen nan afè ki relasyon w gen a fanmi men li gen yon relasyon kanmenm.